Hello mes amours, m espere ke nou anfòm. Byenvini ankò nan nouvo videyo sa. M pa konnen si videyo sa prale sou TikTok, si l prale sou YouTube. Because YouTube, m gen lontan m pa lage videyo sou YouTube. And I hope mwen lage l sou YouTube. Ki videyo videyo jodi an ye? Mwen fèk leve. Mwen. You see besties, li, m pa konn si nou ka wè. Yeah, li 6 è 54 du maten. Jodi an se dimanch 24 novanm. So, mwen, konnen gen lontan m pa fè videyo. So, n ap konprann mwen. So, m jis feye yon cheve nan tèt mwen. And, bagay sa sou mwen. Paske aktyèlman la, m pral ouvè kèk package ke m gen ki vini. Paske 30 novanm se anivèsè ke mwen ke li ye. E mwen santi m excited pa rapò avèk sa. Mwen te gen pwojè pou m te fè fèt, et cetera. Men sa genyen depi kèk tan, fèt pa twò enterese m. M plis renmen kòmsi mete souri sou lèv moun nan fèt mwen kounya. And ane a m pa fè sa. Mwen deside pran li pou m fè tèt mwen plezi, paske nou travay di, ok? So, no matter jan vizaj mwen ye, m espere ke nou pran m konsa, paske m di nou m t ap dòmi. So, m apèn leve. Yeah, guys, pou fèt mwen ane sa, ban m mete telefòn nan la. Mwen deside pou m fè yon photoshoot. Yay! M ap fè yon photoshoot, guys. M konnen ke li ap vrèman expensive pou mwen. So, se fèt mwen, mwen deside fè tèt mwen plezi. And photoshoot lan m ap gen pou m fè li demen, si Dieu veut, ki se lendi. That's why I do my nails. You just see, guys. So, lè l sou mwen l ap pran fòm. Sa se youn nan rad yo ke m achte. Rad sa, m achte li sou Amazon. Mwen pran kesyon fè foto sa ta paske plen rad mwen te vle kòmande. Plen rad mwen vle kòmande, men malerezman, li twò ta, yo p ap gentan vini. Mwen menm rad sa, se eksprès ke m achte l paske lòt rad mwen an, se lè m fin fè kòmand lan. Yo pran nenpòt 2 semèn pou yo prepare order a pou mwen. E lè sa m ap konnen rad la ap soti an Chin, Hong Kong. Ann nou gade ansanm avèk mwen kisa Fashion Nova voye pou mwen. Ok? Se yon gwo bwat ke li ye. Pa gen kouto non, guys. So I'm gonna do it with my nails. Ooh. Yeah, there we go. This is the first time. E premye fwa, guys, m ap achte nan Fashion Nova. So, I hope I like it. M pa di nou kisa ke m achte nan li. Ann nou swiv. Si m te konn Fashion Nova pi bonè, m t ap gentan achte rad ladan l paske mwen rad li yo pa mal. Daprè sa m wè, guys, nan virtuel la. So, yeah. Ok, sa se yon premye bwat ki ladan. Jan m di nou an, this is Fashion Nova. Ok, guys. You see? Sa se yon premye sandal ke m achte pou m fè foto yo. Oh, that's cute. Wow, li fè gran fanm. Oh, mezanmi, padon, chèz la kreye. Oh. Mezanmi, guys, nou wè? Èske nou wè? Sandal la fè gran fanm. M pa panse l ta fè tout gran fanm sa, non. So, nou prale pou dezyèm bwat lan. Ki nan package lan. Guess what? Kisa l ye, guys? Devine, devine, devine. W ap ba nou wè anvan. Pa konnen guys, m achte bagay yo, men m tèlman kòmsi pa prete atansyon ansanm avèk yo, m pa vrèman sonje kisa m te òdè avèk sa m pa t òdè. Oh my God! Oh my God! Gade talon an! Wow! Oh là là! C'est trop beau! Papye. Nou wè? Nou wè guys, li cute. Sa mwens sere m ke lòt lan. Oh, yo menm nimewo. I don't know. Oh my God. We're gonna kill it. We're gonna kill it, guys. Oh, gade rad nwa lan. Mwen mete l avèk. Avèk. Je ne sais pas. C'est trop bon. M pa t panse m t ap renmen yo konsa non. E n ap kontinye ouvè bwat lan toujou. Yon lòt sandal ankò. So, guys, foto m pral pran yo, sensèman m te ka itilize 2 sandal. So, m pran 3. Paske e premye fwa m t ap order nan Fashion Nova. E nou konnen, lè a prèske rive sou mwen. M p ap gen tan pou m al achte ankò. So, m achte 3, yon fason pou si m ta gen youn ladan yo m pa renmen, pou l pa twò. Oh! Mèsi, guys. Ti sachè. So, m ta montre nou, yo toujou gen 2 pèl ladan. Epi nan bwat la, genyen do not eat. Yo di pa manje l, no unpacking. I don't know. Yo mete yon ti radòt ladan, m pa konnen. Maybe se pou pwoteksyon. Epi yo mete yon ti bout katon. That's it. M te dwe achte 4, wi, paske m achte yon ò, m te dwe achte yon ajan. E kounye a m ap thinking about li p ap gentan vini. So, sa m jis achte li, men m pa konnen si m achte l pou fèt, non. M jis achte l. Bèl! Mesi. Gonna kill it, girl. Guess what, guys? M ap kontinye achte nan Fashion Nova. So, m panse m ap achte nan Fashion Nova plis ke m achte sou Shein and Temu. M ap plis achte nan Fashion Nova because Fashion Nova vann bon bagay. M ka wè sa. Yo vann bon bagay. So, the last thing, dènye bagay ki nan sachè an, an nou gade. A, se sa m t achte. E fou. A pa se sa m t achte, guys. M te bezwen yon ti bous pou m te kenbe nan men m pou youn nan foto yo. Menm jan avèk foto sa ke n ap gade la. Ay, yo bouche vye valiz la konsa. Oh. Wow. Wow. Wow guys, li bèl. M te gen yon sandal m te wè sou Amazon. M te ka achte l pou m fè yon abiman avè l. M pa konn si l ap gentan rive jodi an. Oh, wow! M pa si nou wè, guys, li vrèman, vrèman, vrèman bèl. So, se tout pou pati nan videyo sa. M pa konnen si m ap mete photoshoot yo ladan nan menm vlog sa. And oubyen si m ap fè yon lòt vlog. I don't know. So, m gen pou m al penyen cheve m, fè makiyaj mwen, fè foto yo, and m gen lòt aktivite ke m ap fè pou fèt mwen tou. So, rete branche. E, oh my God. Sitou pou bèl kliyan m yo ki Ayiti, si nou ta vle nan valiz sa yo, fè m konnen. Paske yo vrèman bèl, vrèman, vrèman bèl. And m pa kache di nou, m ap still kontinye achte. Paske yo bèl. Hey, m pral annik fini la, m pral kòmande ladan ankò. Yo bèl, m ap achte woz. Tout koulè. So, m espere ke nou renmen videyo a. Ba li yon thumbs up. Ok, ba li yon like. And mèsi tout moun ki kontan wè m yo. Pa bliye ekri happy birthday to Cynthia. And I love you guys. Bye.